Le 16 desanm k ap vini la, ap gen vòl Ayiti-Brezil. Le 30 desanm k ap vini, ap gen vòl Ayiti-Brezil. Se sa anpil moun ekri m, se sa anpil moun ap mande m, rele m, telefòn mwen pa ka poze, pa gen souf pou ap mande m èske ap gen vòl le 16 epi le 30. Daprè enfòmasyon ke nèg yo bay, oubyen ajans yo, fo ajans yo, bay moun yo, yo di yo, pou moun ki gen viza avèk moun ki gen rezidans, le 16, le 16 desanm ap gen vòl pou moun sa yo, pou ke moun sa yo prepare yo, kòmanse fè depozit oubyen depoze kòb sou kont yo, d'une façon à ce que pou kapab achte biyè pou yo, pou yo vwayaje sòti Ayiti pou antre Brezil dirèk dirèk. Èske se vre? N ap pran poz, n ap retounen pou n vin di w èske se yon reyalite e ki konpayi avyon ke yo di k ap fè vòl sa a ki ap fèt le 16 epi le 30 desanm k ap vini la. Men èske l ap fèt vre? M ap retounen. Nou retounen, madam, mesye, d'une façon à ce que pou n kapab vin pataje eleman denfòmasyon sa ansanm avèk ou konsènan moun ki ap fè pwopagann ke ap gen vwayaj k ap fèt le 16 desanm sa la a, epi le 30 desanm. Men avan nou rive pi lwen, avan n vin ba w detay la, avan n vin di w èske se vre oubyen se manti, li enpòtan pou n salye ou menm k ap gade videyo sa nan minit sa, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa w te abòne oubyen w pa t abòne avèk chanèl la, avèk paj Facebook sa a, ebyen, li enpòtan pou nou menm nou salye w, paske si w ap gade videyo a, paske w konn abitye gade deja, ebyen, lè w fin gade l, pataje l avèk yon zanmi pou kapab jwenn menm enfòmasyon an ansanm avèk ou, epi, s'il le faut, pou l kapab li menm evite l de krim sa a ki prepare, daprè sa yo di, le 16 desanm k ap vini la, oubyen le 30 desanm k ap vini la. M pral reponn kesyon yo e m ap di nou plis de sa m konnen. Pou moun ki te poze kesyon èske ap gen vòl le 16 yo, genyen ki di se pou moun ki gen rezidans, se pou moun ki genyen viza, ebyen yo di le 16 k ap vini la ap gen vòl. E yo menm ale pi lwen pou di ke se yon konpayi ki rele Gol oubyen Go pou moun ki Brezil ki ap fè vwayaj sa. Kwè m si w vle, le 16 p ap gen vwayaj Ayiti Brezil. Mwen m toujou di sa, depi nou bay moun yo manti, m ap vin demanti nou. Depi se konplo n ap fè pou n fini avèk ti pèp la, mwen menm, m ap vin demanti nou. Mesye, nou mèt prepare nou, si nou vle lapide m, nou mèt lapide m. Men mwen menm, depi nou ba yo manti, m ap vin demanti nou. M tande l avèk de zòrèy mwen sou kèk chanèl. M p ap fè pwopagann pou chanèl, m p ap di ki chanèl. Men m tande l avèk zòrèy mwen menm. E ke mesye yo, yo fè konnen ke le 16 ap gen vwayaj. Ebyen pèp ayisyen an, mwen vin di w se manti. P ap gen vwayaj le 16. P ap gen vwayaj le 16. Èske ap gen vwayaj le 30? Ki moun k ap ka vwayaje? Èske moun ki gen viza yo, se yo menm k ap kapab vwayaje le 30? Èske moun ki gen rezidans yo, se yo menm k ap kapab vwayaje le 30? Ebyen, p ap gen vwayaj tou k ap fèt le 30. Amwenske nan jou k ap vini yo ta gen yon lòt planifikasyon. Men pa gen vwayaj ki pwograme pou mwa desanm lan Ayiti-Brezil. Pa gen pyès vwayaj ki pwograme. Epi ga pèsòn moun fè pèsòn konfyans ki di l ka fè l vwayaje nan mwa desanm nan la pou antre nan peyi Brezil. Pa gen sa pyès. Pa aksepte bay pèsòn moun lajan w avèk yon espwa ke l ap fè w vwayaje pou mwa desanm nan la pou antre nan peyi Brezil. Sa pa egziste, sa pa fèt. Pa gen vwayaj ki pwograme pou mwa desanm nan de Ayiti pou antre nan peyi Brezil. Tande non, yon ti enfòmasyon wi m te vle mande w konsènan moun ki gen viza nan men yo ki fini avèk rezidans ki espire yo. Kòman moun sa yo ap kapab fèt? Ebyen, moun sa yo gen de ka espesyo ki pral prepare pou yo. Se swa ke gen yon dekrè ki pral sòti oubyen yo pral bay moun sa yo otorizasyon pou yo kapab antre Brezil pou vin renouvle rezidans yo, epi viza ki espire yo, y ap kapab depoze kòrèkteman moun ki gen viza ki espire yo, d'une façon à ce que pou yo kapab resevwa rezidans yo san okenn difikilte. Men sa mwen menm ki enpòtan pou mwen, pou m vin di w la, pa aksepte bay pèsòn moun lajan pou mwa sa la avèk yon ide ke l ap kapab fè w antre Brezil. Gen anpil nèg ki kòmanse joure m, gen anpil nèg ki kòmanse vin ekri yon seri de bann vye kòmantè anba videyo m yo, paske m ap vrèman anpeche yo manje pa rapò ke, ou konnen, gen anpil nèg se konsa pou yo viv, se kase kou malere, d'une façon à ce que yo menm pou yo kapab ogmante fòtin yo, pou yo kapab okipe manman yo ak papa yo, pitit yo, madanm yo, fòk yo vòlè malere yo, fòk yo kase kou ti pèp la, d'une façon à ce que pou yo di y ap fè pèp la pati, e tandiske pa gen pyès vwayaj ki pwograme pou mwa desanm nan. Gen yon moun ki mande m èske m konnen gen aksè pou Ayisyen pase pa Repiblik Dominikèn epi pou kapab antre Brezil san viza. Mezanmi, sa pa egziste. Yon ajans di w sa, kouri dèyè l. Kouri dèyè l. Genyen ki mande m, èske si yo pase pa Sendomeng pou yo fè eskal Panama, èske y ap kapab antre Brezil? Sa m kapab reponn ou, wi, si w gen viza, si w gen rezidans, w ap mete yon viza Repiblik Dominikèn sou paspò w, si w vle fè eskal Panama, ou p ap gen pwoblèm pou fè l, e w ap kapab antre Brezil, men lè sa a, fòk ou gen viza Panama tou. Oubyen, se swa ke yon viza tranzit, oubyen ou pase pa Repiblik Dominikèn epi pou antre Brezil dirèk dirèk, men lè sa a, w ap bezwen gen viza Sendomeng, w ap bezwen gen viza Brezil sou paspò w. M renmen w anpil, m te di w m p ap kenbe w, n ap retounen touswit pou yon lòt videyo, lè w fin gade l, pataje l. Tchaw tchaw.